Menm pou n ranmase fatra yo pa ankouraje nou, vwa pou n ta fè yon lòt bagay. Peyi Dayiti pa t sèlman pou boujwa salòp. Endepandans peyi Dayiti pa t sèlman pou dirijan peyi Dayiti. Li te pou lajenès tou. Nou di nou ase e ke nou pa kapab ankò. Nou revolte avèk tout nou menm pou nou di ke peyi sa gen mèt. N ap fè Leta ayisyen konnen jenès la ap gade, n ap swiv tout sa k ap pase. E gon jou yo gen pou yo peye tout mal yo fè peyi a, tout sa yo fè jenès la. M pa oblije bèl pou m ekate lèzòm oubyen pou m bouje lèfès pou m kapab nan yon bòs. M pa oblije. Se yonn nan bagay ke nou vle di popilasyon an. E jenès la pap dòmi. Yo kòmanse reveye, konsyans yo kòmanse klè. E y ap fè yon batay nanm, yon batay kote ke yo pa anvi rete nan salte, vizaj nou pa fatra. E se mesaj la yo vle voye bay tout popilasyon an. Imajine nou byen, gade sa n ap fè la antanke jèn. Yo vle bare nou, yo vle bloke nou, yo pa ankouraje nou. Yo pa ban nou opòtinite pou n fè anyen. Menm pou n ranmase fatra yo pa ankouraje nou. Vwa pou n ta fè yon lòt bagay. Imajine nou byen, TVTC ta sipoze la, SMGS ta sipoze la, lame.